Jodi madi 26 oktòb la, akoz grèv pou pwoblèm gaz ak ensekirite a, pwoblèm lari a pa diferan de ayè lendi a. Aktivite yo toujou bloke. Nou te gen chans fè yon ti pale ak yon chofè trafik moto ki li menm t ap eksplike nou jan sitiyasyon an afekte l. Akoz de peniri an, nou oblije kanpe, nou pa ka travay. Men nou vin nan lari a la, n ap gade. N ap gade pou nou wè si gen gaz, paske se youn nan pi gwo pwoblèm ki gen la. E se yon pwodui tou ki transvèsal, otomatikman gen pwoblèm li, li enpakte tout lòt aktivite. Sitiyasyon chofè moto sa a ki se Kervens Mithil pa diferan pou lòt chofè transpò piblik yo. Yon kriz ki afekte sektè prive tankou sektè piblik, ti machann, elatriye. Jiskaprezan, lari a toujou kalm, pa gen okenn aktivite. Grèv la ki ta dwe kanpe, men l posib pou l pwolonje si pa gen okenn desizyon ki pran pou pèmèt distribisyon gaz la fèt. N ap raple w ke plizyè lopital anonse pou kanpe sou kèk aktivite akoz mank pwoblèm gaz la. Antouka, ann swiv. Viviana Alexis, jounalis repòtè nan Tyojo depi Pòtoprens, Ayiti. Toujou sonje abòne ak chanèl YouTube nou an, klike sou ikon anba adwat ekran pou ka toujou rete enfòme ak RTA. Mèsi anpil!